Si ponyèt ou pa janm gwo, se paske ou travay li konsa. Ponyèt mwen pase de sa a sa, lè m kòmanse travay tout pati ponyèt mwen. Court portion, long portion, epi brakyal. Court portion an, li travay avèk koud ou an avan oubyen koud ou kole sou kò ou. Court portion an li menm li travay avèk kèk egzèsis tankou curl pipit. Epi curl ak pouli de fas. Long portion an li menm, li travay avèk koud ou an aryè, avèk kèk egzèsis tankou curl enkline epi stress curl do a la pouli. Epi brakyal la li menm ki se yon ti boul ki sitiye ant bisèp la ak trisèp la ki bay ponyèt la volim de fas. Travay li ak yon priz net. Curl marto avèk altè oubyen a kòd fas a pouli. Si w vle plis videyo konsa, pa bliye abòne epi anrejistre videyo a pou w ka sonje egzèsis yo.